Ou pral tande Etazini, Lafrans, Kanada, yo tout pral reyini, yo pral deklare Ayiti on eta teworis. Talè, Frantz, Frantz, èske w panse Ayiti ka disparèt? Lè yon moun konnen listwa de limanite, ou gen konesans sa, w ap konnen ke il y avait des peuples qui ont disparu. Les Goths, les Ostrogoths, les Wisigoths, tout pèp sa yo disparèt. De pèp an Ewòp, de pèp slav. Nou konnen la a te gen yon pèp la ki te anvan nou, ki pa t de poul, ki pa t de kabrit, ki pa t de kochon, men ki se de moun ki te ap respekte, gen de tounen, ki te gen de je menm jan avè nou, ke yo te rele les premiers Haïtiens. Oksidanto yo vin la, Espanyòl vin la, yo disparèt yo tout. Sètadi, fè tèt nou ilizyon, konnen nou pa ka disparèt la, sa se mank de savwa. Sinon, si m pa t konnen nou te ka disparèt, m pa t ap pran tout angajman sa. M pa t ap riske tèt mwen osi grandman. Paske ou sot di yon bagay talè a, ou di, si gang yo vin rive nan tèt peyi a, menm jan yo gen pati politik kounye a, les pays occidentaux ou ces puissances, yo pral di Ayiti se yon peyi teworis. Se sa. Lè sa yo ap bat pou yo retire l sou kat mondyal la. Y ap disparèt Ayiti. Ou wè jodi a, Likrèn, ki se yon peyi blan, po blan, ou wè ki tretman Etazini ba li? Si ou gade de deklarasyon Sarkozy fè, l ap eksplike ke blan gon bezwen de gè, de san tout tan. L ap di w se pa de anpir, se pa yon pwisans afrikèn, menm du temps de l'Égypte, se pa l'empire de Chine, senkyèm, sizyèm syèk, ki janm ravaje lemonn konsa. Ce sont les peuples occidentaux. Depi lè sa w ap wè misye gen anpil pèsekisyon paske misye ap di verite. Se pèp blan ki pi barbar sou latè. Dayè se jenewozite lòt pèp sa yo ki fè yo kolonize yo. Kit se de Afriken, kit li lè w vini ou vin jwenn Ayisyen ki te la anvan yo, yo rele Endyen yo, se paske yo te twò jenere. E jodi a pwoblèm ki gen avèk Ayisyen, Ayisyen an vin twò sivilize, li vin twò jenere. Sètadi nou manke Ayisyen sa ki gen raj sa, ki gen sovajri sa. Gen de pwoblèm pou rezoud li, ou pa ka rezoud li kòmsi ou te nan sa rele on eta de dwa. Ou dwe rantre nan sa yo rele on eta de nati. On eta de nati kote ou oblije enpoze w pa lafòs. Si jodi a Ayisyen pa òganize yo e yo pa enpoze yo pa lafòs, an gwo zago, e pa an nèg k ap fè sa yo rele revolisyon de salon, kankou mwen menm ki vin la k ap pede pale fransè, envite tout tan, pale nan chak envitasyon, se pa sa k ap chanje peyi a. Li gen yon premye travay l ap fè, men lòt travay la se sou teren an pou l fèt e se an gwo zago pou n kanpe pou n fè l. Si nou pa fè l, sa k ap pase, plan Etazini, Lafrans, Kanada l ap fèt. Se yo k finanse gwoup ame sa yo, yo vle yo monte o somè de Leta. E lè yo fin monte, ou wè Ikrèn, se yo menm ki ankouraje Ikrèn pou l kenbe tèt a Larisi, pou l goumen a Larisi. Se yo k finanse li. Tandike w ap wè Madam Clinton ki pral fè yon deklarasyon, pral di konsa, it's a good investment. Lè l pral di bagay sa, lè Zelensky vini Etazini an, m di, woy, men sa m te panse, yo pran Zelensky nan kou a. Mwen di ke, kit Likrèn genyen, l ap pèdi. Kit li pèdi, l ap pèdi. Paske si l genyen, si l genyen fas a Larisi, kisa k t ap pase? Etazini t ap vin fè l peye plis ke l te janm panse pou tout ameman sa l te ba li a. Si li, sa si l genyen, li pèdi kanmenm. E si li pèdi devan Larisi, li pèdi tou. Sètadi pa gen okenn fason ke Ikrèn te ka genyen gè sa. Ikrèn te dwe, etan done li genyen li gen yon istwa ki lye avèk Larisi, li te dwe antann li avèk Larisi. Kounye a, men kisa k vin pase? Ou wè, Nicolas Sarkozy te di la. Bon, kounye a nan, sa w konnen k pase? Ou wè jodi a la, se sa k fè Trump, diferans ki gen ant Trump e lòt mesye yo, lòt mesye yo ap mòde w, y ap soufle w. Men Trump li menm nan, li tèlman se yon nèg ki pa gen delikatès, ki manke, ki pa twò briyan pase sa, li fè bagay la, lè fini li montre li k ap fè l. Mwen menm m renmen moun konsa, okontrè Trump aprann mwen yon gwo sèvis paske Trump li menm lè l ap manje w, li di w l ap manje w, ou gen tan pou w òganize yon rezistans. Ou wè l parèt, li di konsa ke lòt prezidan yo t ap fè menm bagay la men yo pa t ap janm di l, ou wè l di konsa mwen menm se tè m bezwen, m bezwen pi bon tè yo. W ap gade pou w wè pwogresyon ris la an Ikrèn, li gentan prèske pran mwatye teritwa la. Si sa k rete a Etazini mande pi bon tè yo, kisa k ap rete pou Ikrenyen yo? Ebyen, jodi a la a, Etazini bezwen, li pa ede moun, li sèvi ak feblès ou pou li eksplwate w, se sa m te eksplike w nan relasyon entènasyonal ki fè entèvansyon Kenyan nan, se te sa l t ap vin pote. Kounye a nan, y ap vle ke gang yo pwogrese, lè yo pwogrese, yo vin nan tèt Leta, e se sa yo vle, e Pamela White te ensiste w a sa, lè li te ensite w a sa, lè li te di konsa ke se pou yo vin otou de tab la. Imedyatman, depi nou kite sa rive, pèp ayisyen pa kanpe an gwo zago pou l rezoud pwoblèm nan. Sa k pral pase kounye a nan, se lè sa w pral tande Etazini kòmanse ap pale, Lafrans pral kòmanse pral pale, ou pral tande Ayiti se yon danje pou zòn nan, paske Ayiti se yon peyi ki pral kale nèg ak zam sèlman. Ebyen, danje sa a, ou a kèlke zè de Florid, de Miami, yo pa ka kite tèt yo ekspoze a danje sa a. E nan prensip lagè, gen yon prensip ki fondamantal, se le dwa de konsèvasyon. Ou gen dwa atake yon danje anvan ke danje a prezante a pòt ou, si w twouve ke nan 50 an, nan 100 tan, l ap yon gwo danje pou ou. Se dwa de konsèvasyon, dwa pou konsève tèt ou. Ebyen, Etazini, e sa Larisi fè. Evidaman. Ebyen, kounye a nan, Etazini kounye a nan, li pral gen dwa pou l fè menm bagay la. Ebyen, lè sa w konn sa k pral pase? Kit nèg ak zam, kit moun ki t ap viktim anba nèg ak zam, Tout pral jwenn menm santans. Se lè sa w pral wè sa k Etazini an. Ou wè bonm ou te konn wè k ap tonbe nan televizyon yo, ou wè jodi a nou pè ti katouch k ap fè plèk, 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 plèk. Lè sa a, Ayisyen pral mouri tankou mouch. E ou wè la a, ou wè pwojè dekstèminasyon an, etandone m pa nan istwa, m te ka pran anpil egzanp avè w, w ap wè gen yon pwojè yo rele 2025, kote yon mesye ki rele Mark Krikarian, ki se youn nan moun ki pwòch de Trump, ki responsab imigrasyon, pral di konsa ke Ayiti pa t dwe soti nan esklavaj, Ayiti te t ap pi bon si l te nan esklavaj, e enfliyans Lafrans t ap pi bon. Ou pral wè ke gen yon mesye ki rele Greg Casar ki pral di konsa ke esklavaj se yon bagay moun pa ta dwe fè yon segonn ladan l, kòman w fè yon di yon bagay osi abominab? Sètadi an 2024 misye fè deklarasyon sa, 20 septanm 2024, September 20th, 2024, sètadi ke plan esklavaj la, pa bliye voice sa ki di konsa nou se de Afriken, y ap fè nou tounen an Afrik, ti sa k rete a, men sa pa fè. Sètadi ke se egzakteman sa la a ke Etazini vle.